A Madan Gougou, chak dimanch, ou gon ekip moun ki rankontre. E ou kapab wè wikenn pase, m sot fè yon entèvyou avèk yon ekip moun ki soti Ayiti nan pwogram Paden nan. Se youn nan pwogram kote timoun ki fèt gentan gen 16, 17 an nan chanpyona sa a. Mwen menm gen moun mwen konnen ki gen timoun ki gen 8 an nan chanpyona a. E gen moun ki te la avan, ki te rankontre. E ou menm tou, pa egzanp, Pep News gen moun w ap rankontre nan chanpyona sa a. M panse se yon bèl eksperyans. E se la tou, ou jwenn griyo, ou jwenn marinad, ou jwenn tout bagay nèt pou manje. E ou chwazi djaz pa w la pou vin ladan l nan dimanch. M panse se yon bèl eksperyans li ye. Bon, Madan Gougou, m se youn nan moun ki responsab pati medya e tout piblisite spò ou wè k ap pase chak wikenn yo, se mwen ki pwodui yo. E sa k ap pase anndan tou, se mwen ki distribiye l avèk nèg medya yo. Pa egzanp, whatever medya, nèg ki bezwen bagay nan Madan Gougous, y ap konekte avè m, mwen m ap konekte avèk yo. Se travay, se wòl mwen anndan chanpyona Madan Gougous la. Jan fò m di w eksperyans lan, li fasil, li pa fasil. Men fò m di w se yon bèl plezi li ye tou paske a Madan Gougous chak dimanch ou gon ekip moun ki rankontre. E ou kapab wè wikenn pase, m sot fè yon entèvyou avèk yon ekip moun ki soti Ayiti nan pwogram Paden nan. Se youn nan pwogram kote timoun ki fèt gentan gen 16, 17 an nan chanpyona sa a. Mwen menm gen moun mwen konnen ki gen timoun ki gen 8 an nan chanpyona a. E gen moun ki te la avan, ki te rankontre. E ou menm tou, pa egzanp, Pep News gen moun w ap rankontre nan chanpyona sa a. M panse se yon bèl eksperyans. E se la tou, ou jwenn griyo, ou jwenn marinad, ou jwenn tout bagay nèt pou manje. E ou chwazi djaz pa w la pou vin ladan l nan dimanch. M panse se yon bèl eksperyans li ye. E se la tou mwen menm mwen rankontre ak anpil zanmi. M sot rankontre ak yon zanmi m gen lontan m pa wè l kote m te nan Adòl Education avè l West Palm Beach. Jodi a mwen rankontre avè l. Sa vle di chak dimanch gen de rankont k ap fèt. E menm jan avèk ou menm tou, chak dimanch tou. E sitou tou gen de kontni moun fè anndan Madan Gougous nan chanpyona sa ki se Haiti Cup. Chanpyona, fò m di w wè kote nou gen nan 22èm edisyon chanpyona sa Patrick Fabre òganize. Fò m di w Patrick Fabre tou, toujou konn ap pale, se pa yon bagay ki te fasil. Men jodi a l fè l, se tout moun ki mete men avèk misye pou fè chanpyona sa. Se yon chanpyona kote m di w chak moun rankontre, anpil timoun fèt nan chanpyona sa. Se foutbòl kote jan nou di l, ekip avèk ekip yo, gen Okap, gen West Palm Beach, gen tout kote ki rankontre. E m ap di w tou, pafwa lè ekip ap rankontre, konn gen nèg ki sot Ayiti, gen moun ki soti New York, paske lè fanatik ekip yo, e yo vin gade. Okap t ap jwe, m jwenn de moun ki sot Okap, ki vin nan Okap menm vini. Menm jan avèk Tropicana k ap jwe aswè a, m jwenn anpil moun ki la. E gon bagay pou m di w, chak dimanch gen moun ki vini ki pa tounen ankò. Gen moun jodi a, kote w wè se Tropicana sa, ki fanatik Tropicana ki vin nan Tropicana, ki p ap janm tounen ankò. E gen moun tou k ap tounen dimanch, pral gen Kenny Haiti avèk Woody Valtiancito, ki p ap janm tounen ankò. Paske fanatik djaz sa yo ye, se pou sa yo vini. Men gen moun tou, gon bagay ki rele Djokanèl, chak dimanch yo la. Fò m di w mwen menm espesyalman, Patrick te pale sa avè m, li te di m fò m ta pran responsablite apre chanpyona sa a pou m ta fè yon basket avè l. E bagay yo pa fasil, akoz de jan Ayiti ye la, fò m di w, jan Ayiti ye la, li rive sou nou isi. Sa vle di gen yon ekip sponsor te ka jwenn pou fè bagay yo. Sponsor sa yo se Ayiti yo livre, nou pa ka jwenn sponsor pou n fè l, se sa k fè nou pa lanse l deja. Jan w gen ide sa a, e kesyon w poze m nan, m te gen l deja, m te pale l avèk Patrick, nou te sipoze gen yon chanpyona basket tou. Men akoz de Ayiti, jan l ye la, ensekirite a, sa vle di moun ki gen biznis pa bò isi, yo pa ka ba w sponsor, se sa k fè jodi a, la nou pa gen yon chanpyona basket tou. Jodi a, Ayiti pa ka fè yon grenn pwogram, m pa kwè y pral sponsorize yon pwogram ki deyò peyi a. M panse nan nivo Ayiti ye la, menm yon moun pa ko ap gen kouraj pou mande minis de la kilti yon sponsor pou fè yon bagay deyò peyi a. Nou pa gen peyi. Nou pa gen moun k ap dirije. Se yon bagay m toujou di, m toujou poze kesyon sa tou, m toujou mande tout moun yo lè m ap pale avè yo, yon mesaj pou Ayiti. Jodi a m gen yon grenn bagay m ap di, moun k ap swiv pa bò isi. M konn gade moun yo Ayiti k ap jwe atis yo k ap jwe bò isi, k ap di nan nivo Ayiti ye la, pou moun bò isi ap fete. M te nan la Nuit des Jeunes, m gade live la, m gade moun k ap joure anba l. Fò moun yo konprann. Jodi a moun ki bò isi yo, malgre Ayiti nan nivo li a l pa bon se vre yo menm yo gen pwoblèm. Men kanmenm pa gen lechwa ke sa w wè y ap fè la, pafwa gen moun sèlman tou se sa sèlman yo fè pou yo viv. Pa gen lòt bagay pou yo pran. Sitou pou atis yo. E fò m di w tou Pèp News, atis yo pè antre nan bagay politik Ayiti a. Paske nenpòt sa yo di, w ap jwenn moun ki di w bagay negatif. M jwenn anpil atis ki di, menm yon mizik m ta fè, yo pa kapab. M ta leve kanpe, men yo pè. M panse jodi a se nou pou pran desten nou an men. Nou se Ayisyen, Ayiti pou Ayisyen, se nou menm ki pou pran responsablite nou. Pa gen lechwa. Atros se yon zanmi, se yon frè paske m raple m Ayiti, DJ One, m te gen bèl kolabo avèk Rockfam. E pou m ka montre kolabo a, se mwen ki te DJ G-Bobby Bon Flow. A vle di, m te gen yon bèl kolabo avèk Rockfam. E plizyè fwa n ap vwayaje, n te gen menm sponsor. A vle di Atros se yon frè, se yon zanmi. M panse jodi a se pa sèl Atros sa ka rive, l ka rive nenpòt moun. Ayiti si yon prezidan mouri, m panse jan l mouri a, e nou pa janm ka konn sa k pase. E youn nan moun m respekte tou Ayiti, m te abite Kafou ki se Pè Etènèl, gade jan l mouri, tout bagay fini. M panse Ayiti nenpòt moun sa ka rive. Ou ka pran yon katouch nenpòt kote wi, m ka pran yon katouch kote m kanpe la. Men m kanmenm m panse Ayiti a e li mande a reflechi. E mwen pou di w mèsi. M panse ou se youn nan nèg e whatever sa k pozitif ou toujou poste l. Mwen gade moun yo konn ap di se bagay negatif ou poste. Si yo swiv ou byen, ou tèlman poste pafwa, ou konn poste pozitif, moun nan panse se yon negatif li ye paske l pa nan bò pa l la. Brother, travay jan w ye a, ret jan w ye a, toujou vann kilti pa nou an ki se kilti ayisyen an. Mèsi anpil brother.